Zanmi m ye madanm? Non, m pa di w se zanmi m non. Men m just te nan wout lan, m t ap sot lakay la la. Epi m kwaze avè w e m te byen bezwen w tou. Kisa w gen pou di m? Pa rapò avèk sa ki te pase, pil diskisyon, bagay sa yo, bon m vle antann mwen ansanm avè w. Nou pa t ap bezwen nan fè diskisyon ki p ap itil nou anyen. Se rezon sa, pandan m chita lakay la epi lide m di m soti, epi tou m soti vrèman vre m kwaze ansanm avè w. Ou kwè nan sa w di a? Wi, sa w konnen. M just wè w pou m pale, pou nou ka planifye yon plan. Pa rapò a diskisyon nou te fè an, bagay sa yo, ou konprann? Pou nou kapab planifye yon plan pou nou kapab rele jenòm nan, epi pou nou kapab pale sa, epi pou nou kase randevou avè l, pou l vin jwenn nou la, epi pou nou te ka, kòmsi nou manipile l, ou konprann? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pou n met men sou li. Ebyen ok, mwen m panse pa rapò avèk jan ke w gade m, jan ke w pale, m panse w pa t ap dakò. Ou pa dakò? Bon l soti pou l gate fwaye nou tou de poutan l pa bon moun, li pa yon moun serye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou pa gen telefòn sou w, m pa mache a telefòn. Ebyen m gen telefòn sou mwen wi. Ebyen rele l. Alo Toudil? Wi, se Jessica. Bon m di w, m te bezwen w wi, m pap ka jwenn ou jodi a. An, ou nan wout la? Ebyen ok, bon m di w. Ou sonje kote nou te kwaze tou dènyeman lè w ta pral lakay la m te vin kontre avè w la? Ebyen ok, m ap tann ou la. Pa gen pwoblèm. Ok, n ap tann li. Ebyen ok cheri, n ap tann li la. Jessica, mwen anfòm cheri, ou menm? Wi mwen apèn ap sot lakay mwen la. Ah ok, ou bezwen m? Pa gen pwoblèm. Ah ok, kote m te rankontre w la? E pa gen pwoblèm, lè w ap sot lakay ou a? Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. Ebyen dakò. Ok, m byen kontan w vin la cheri. Ou pa t panse si m t ap pran nan plan sa non? Ki plan? Bèl jwèt. Ou pa t panse si m t ap pran nan plan sa? Sa nou genyen? Sa w panse n genyen? M pa konnen, kòm nou rele m, m vin kote w, men mwen. Enben ok, jodi a, ou pa bezwen pale cheri, ban m pale. Wè, jodi a m te rele w. Wè m fè w vin la, e ankò, m fè l vini. Pou nou aprann respekte madanm. Sa n ap di konsa? Tande m, tande m. Pou n aprann respekte madanm moun. Wè lè n pa bezwen fi, nou pa pran l pou nou jwe avè l, ok? Enben jodi a, vin pale w baz. Sa nou gen medam? Sa nou gen? Sa nou gen medam? Sa nou gen? Sa nou gen? Sa nou gen medam? Sa nou gen? Sa nou gen? M santi m bat misye wi. Ou gen chans. Ou gen chans. Mesye oh! Gade medam yo manke touye m. Woy! Gade medam yo manke touye m. Se medam yo fè plan mesye pou yo te touye m la. Oh! Se, men e Bondye m te gen bon pye. Kazèt! Men m gen yon kous anba pye m e kòm motè dizèl ki anba m tou. Oh! Ooh! Bon pye m ki sove m. Se, kot medam yo manke touye m la mesye. Antouleka, lè yon nèg vagabon, li pa bon pou ou. Lè w pa bezwen yon fanm, ou gen madanm, ou gen pitit, ou pa al nan mouda l. Kounye a, gade jan m te imilye 2 medam yo avanyè, epi yo menm, gade jan yo fè yon jan mesye, pou yo te touye m la. Gade jan yo fè yon, yo met tèt yo ansanm pou yo venk mwen. Men, antouleka, m chape poul mwen anba men yo. A! Mesye! Medam yo mechan, e pa de kou m pa pran tout tèt mwen, tout do m la. O! Ay! Antouleka, m p ap rete. Petèt yo gen dwa ap vini. 3.